Yo, it's Candy! Sa k pase? So, jan n wè l, nou pral pale anpil bagay pral diskite. Ret branche. So, n ap salye tout moun ki anba live la, n ap di yo ke Scandy yo renmen an nan kay la. N ap demare avèk kesyon sa. Kote w jwenn ak non sa, Scandy? Kote w jwenn avè l? Scandia li soti nan bon non m. Bon non an se Charles Durosier Mevnaly Scandia Pwen. So m renmen di pwen paske se yon fraz. Yeah, so Scandia li soti nan Scandia, li soti nan bon non m. M jis retire A, m ajoute Y, sa fè Scandy. Lè sa fèt, ou te legliz, ou te kòmanse nan mizik, ou dimwens ou te rete, ou te di, ou anvi yon atis e ou anvi bay tèt ou yon non, e se poutèt sa ou te fè chwa. Se pa rap sèlman ke m fè, se pa avè l ke m te kòmanse. Okòmansman se te legliz, a laj de 9 an, m te konn chante, jwe enstriman legliz. Mwen kòmanse fè rap an 2017, lè ke m vin rankontre Mister Pass. Epi li gad stil mwen, li gade m, li wè jan m ye a, si m fè rap la, l ap pral avè m. E se li menm ki aprann mwen l tou. But se pa yon bagay ke m te anvi fè lontan lontan. Sa vle di se lè m vin rankontre Mister Pass, li wè ke Scandy sanble avèk rap la ke m ka fè l. Se chante m te konn chante, epi li vini, li travay ansanm avèk mwen, epi mwen fè rap. But, jan w di a, ou di gen anpil medam ki kòmanse, sa difisil pou yo nan mouvman. So yeah, li difisil, li pa fasil, but m ret kwè depi w kwè nan tèt ou, ou kwè nan talan w, w ap fè sa w gen pou fè a. Chwa sa a, lè w fè l, lè w vin rankontre avèk Mister Pass, sa lakay di, manman, papa, donk pou fè pou legliz, epi sa w tande pou bagay yo vire. Sa lakay di? Bon, okòmansman sa pa t fasil. Manman m te toujou kwè nan talan m, so li pa t konn jennen m pou m pa fè sa m vle. But bò kote papa m, sa te difisil paske li te toujou vle pou m fè sèvis legliz la. But ou konnen, tan ap avanse, laj ap monte, so alafen yo kite m deside. Pou le moman sa va. Pa gen okenn pwoblèm ak sa. Gon bagay ou sot di la a, Scandy, ki vrèman enteresan. Ou di ou jwe enstriman. Wi. Ki enstriman? M jwe 4 enstriman, gita, batri, pyano, bas. Wè sa k bèl la? Wè sa k bèl la? Donk, 4 enstriman sa yo, se de bagay w ap teke men oubyen ou jwe yo nòmalman san pwoblèm? Bon, mwen pa ale nan yon lekòl mizik, but papa m se mizisyen, manman m se mizisyèn, m leve, m jwenn mizik la. So, mwen aprann li de nati. So, m jwenn li nan mwen, but mwen pa ale nan okenn lekòl. But m distrè m. Èske Scandy nan bif? Paske m wè tout moun, lè atis la mèt soti yon mizik la, yo pa rekonèt li, soti la rive la, li gentan gen yon moun l atake. Non. Èske ou nan bif ou menm? Non, Scandy pa nan bif e l p ap janm nan bif. Dayè, se pa yon bagay ke m renmen ditou, ditou. Tèks ou yo, dèfwa lè yon moun ap tande l, ou gen enpresyon, anfèt lè w ap tande yo, ou gen enpresyon ou ta ap choute sou de moun. Donk se konsa w ye menm, ou vle fè punch la yo konsa, oubyen ou gen yon moun ou anvi atake paske yo toujou di lè w ap voye wòch, ou pa voye l sou mango vèt, se sou mango mi. So, m pa choute sou pèsòn. So, sa ka rive m fè yon premye bar epi m wè dezyèm nan mande sa m dwe di a. M di l, men m pa pale a pèsòn, m pa nan bif. So, m zanmi tout atis, m pa gen pwoblèm ak pèsòn. Scandy pa nan bif e m pa renmen l e m p ap janm nan bif. Tèks ou yo, kiyès ki ekri yo? Bon, mwen menm e Mister Pass ekri pou mwen tou. So, nou travay ansanm. Gen de lè tou, mizik yo se li ki ekri yo konplè, gen de lè tou m gen ti touch pa m ladan yo. Nan mouvman ou antre la, mouvman rap la, ou hip hop si w vle, ki anglobe tout, kòman w wè l e kòman w santi w? Bon, e, se yon bèl mouvman byen ke li pa fin fèt jan ke l ta dwe fèt. Alò, jan li ye nan lòt peyi yo. Li pa fin konsa an Ayiti. But se yon bèl mouvman e m santi m nòmal, m alèz ladan l. Mwen renmen sa m ap fè a, so m gen devouman pou li, m alèz ladan l. Avan n al jwenn Mister Pass, kesyon sa m pral poze w la, se fanatik yo ki te di m poze w li, e mwen menm m ap poze l nòmalman. Ann fè l pa dèyè, èske se tit mizik lan? Si se pa tit li, se yon pasaj anndan mizik lan, poukisa chwa sa a ki pote a ekivòk? Bon, se tit mizik lan. E rezon ki fè tit mizik lan konsa, se yon mizik ke m te gen pou m fè avèk yon lòt atis. But, atis la te, m te fè l tande yon pwojè deja, li pa t renmen l, li te di pou m fè yon bagay ki pi hot, ki gen yon slogan ki ka mache. Epi Mister Pass t al chache yon slogan ki ka mache e li t al chache fè mizik la nan, kòman m ta di sa, nan fason atis la. Nan stil atis la menm. But malerezman lè l te tande mizik la li pa t renmen l. Epi mizik la vin arive fèt, mwen menm a Mister Pass nou fè l, pandan nou te kote Bedjine lakay li, epi li t ap ban nou tande de pwojè pa l, epi nou t ap ba l tande pa n tou, epi li vin tonbe sou mizik la, di, oh, mizik sa s on hit, poukisa nou pa soti l, bagay sa yo. Li te ban nou konsèy, e nou te tande l nan demen si Dye ve, mwen menm a Mister Pass, nou te fè mizik la jan pou nou te fè l, n al nan studio, nou rekòd tout bagay, epi l fèt. Yeah. Bon, Ann Fèl Pa Dèyè se youn nan pwojè nou sòti e m kapab di ki fè views pi vit. E menm lè anpil moun di si videyo an te sou yon sèl chanèl li t ap pi bon, anpil moun di sa, men gen bagay moun yo p ap janm fin konprann. Rezon ki fè n pibliye sou plizyè chanèl. E donk, sou sèlman Konpa Groove, li gen 500 K la, l ap file pou plis la. Gen lòt, li gen 200 K, sou pa m nan li gen 100 K, gen li gen konbyen ankò. A vle di, se premye videyo n sòti nan mwens ke yon mwa la ki gentan fè tout views sa. Donk, èske m ta ka di nou plis satisfè de lè m, anfèt, de mizik sa a lè m gwòg la? Bon, e, wi. Wi, e mizik sa a, li fè plis views nan mwens tan ke lè m gwòg. E lè m gwòg la anvan, lè m gwòg nan 800 konbyen ka la. Men e sa pa anpeche ke Ann Fè l Pa Dèyè mache plis ke li menm. Donk li fè plis bri pase l. Bon, daprè mwen menm, kòm m pa nan lari a. Mister Pass, poukisa chwa sa? Gen de nèg ki ap rantre nan game nan, nan mouvman an si w vle, mouvman hip hop la, nèg la wè se yon sòlda k pou avè l. Men ou menm chwa pa w la se, ann di l konsa, li p ap parèt pejoratif, men ann di l konsa, se yon fanm. Poukisa chwa sa? Monchè m kapab di sa, menm lè mesye yo ta fache, depi yon, kèlkeswa sa k ap fèt la, depi l pa gen fanm ladan l, li p ap bon. Sa e klè, donk, e, bon m toujou di sa, e, nan eta, menm peyi a nan eta l ye la, n pa fè politik non, men nan eta peyi an ye la, si yo pa remèt peyi a ba yon fanm, ba yon fanm fè yon kout, se si ke pa gon bagay k ap fèt. M pa kwè ap gon avans k ap fèt tèlman. A vle di, m fè chwa de Scandy pa sèlman paske tout sa k ap fèt fòk li gon fanm non, men se paske m wè Scandy gen talan e nou te eseye p ap janm gen, nou wè p ap janm gen de mache, nou eseye lè m gwòg li mache. Donk si n te eseye de sa yo pa t mache, n t ap kanpe, n t ap di e ann travay an solo, n ka toujou travay ansanm, men ann fè nou chak parèt apa. Donk se paske n te eseye sa yo nou wè l mache, nou di pa gen okenn rezon pou n pa kontinye fè l. Sa vle di si n fè yon bagay moun renmen, ke n kontinye bay moun li. Donk sa vle di, si m konprann tout sa w ap di yo la a, ou satisfè de Scandy? Bon, satisfè a parèt dwòl wi. Bon wi, m satisfè kanmenm paske Scandy se yon atis ki boure a talan e m toujou alèz lè m ap travay ansanm avè l tou. Nan nivo Scandy prale la, li klè e m konn ap gade fanatik yo, ou menm ou se yon bèl atis, yon bèl rapè, èske kèk fwa lè w ap ekri, ou pa santi lè w pral chante oubyen rap aprè Scandy, pa gon ti kè sote? Bon, Scandy a move. Non, Scandy move vre, men ou konnen, kouto timoun se le maten l file. Sa vle di, bon, m pa gen pou m krent anyen, m konn jwè a, jwè a konnen m tou. Baton! Nan moman an la, sa k ap kui, paske m konnen nou genyen yon staff k ap manage nou, sa k ap kui? Eske se album? Eske se mixtape? Ou di mwens nou pa fè chwa sa menm ditou? Monchè, e m kapab di PG, e pawòl album nan pale nan staff la. Mixtape la pale tou, men gen plis moun ki vote pou album nan. M pa ka pwomèt yon album paske pou m pwomèt li la, san pa gentan gen yon preparasyon ki fèt. Se pa pou mizik. Si pou mizik, gentan gen mizik la deja. Paske lè n ap sòti mizik, se jis al tande yo nan studio a epi n di, a ok, n ap lage sa kounye a. Se konsa n fè l. Men, e, ou konnen, album, ou pa ka annik sòti l britsoukou konsa, fòk gen preparasyon ki pou fèt, fòk gen bon jan pwomosyon, fòk gen bidjè pou sa menm. Nou pa ka di n ap sòti, nou pa ka anonse album pou sa pran yon pakèt tan, pou moun ap ret tann album, yo pa janm jwenn album, ou konprann? Donk, nou prefere rete sou silans, pou n prepare tout afè nou, epi lè sa prè pou l sòti a vin baton. Lè m gwòg, ann fè l pa dèyè, donk nou p ap mete lòt mizik ke nou menm nou fè anplis. Se 2 hit yo ye. Men kounye a, èske n pa pè kounye a la pou sa nou gen nan dyakout nou pa fè n tonbe? Paske lè n sot pi wo, ou tonbe, ou pran pi gwo so. Ou pran pi gwo so, lojik. Paske la nou aple a fè hit sou hit. Paske se sa fanatik yo ap tann. Donk, aprè 2 mizik sa yo, èske gen bagay dèyè ki pi grav, ki pi nòmal toujou? Bon, e lè atis yo di l, m toujou wè yo parèt djòlè, e se yon bagay m pa vrèman renmen. Men m kapab di, gen bagay, gen bagay, gen bagay ki pi rèd ke sa. Gen bagay ki pi rèd ke sa. Gen mizik, gen bagay ki pi rèd ke sa. Ke moun yo swiv, bon, ke moun yo ret branche, men gen bagay ki pi rèd ke sa. Nou gen kizomba, nou gen mizik konpa, nou gen afwo konpa, nou gen mizik rasin, nou gen trap voudou. Nou gen yon pakèt bèl, bèl, bèl pwojè ki la. Donk, sa vle di gen bagay ki pi rèd ke Ann fè l pa dèyè a. Jan ou menm w ap travay, jan Scandy ap travay, mwen ta vle santi ki rèv nou genyen. Men èske bidjè nou genyen an li adekwat pou pèmèt nou rive atenn rèv ki nan nou menm nan? Bon, sa ke m kapab di, pi gwo bidjè a se talan nou. A di se sou li n konte. E lè m di se talan nou, donk se avèk sa n ap fè an nou espwa n ap jwenn. Paske n pa fè l, nou pa fè rap sèlman paske n renmen l. Men n fè l pou n fè kòb tou, n fè mizik pou n fè kòb tou. Donk sa vle di nou gen espwa sou sa n ap fè a. E sa fè n di se pi gwo bidjè nou, donk l ap ban nou kòb chak sa n fè, ou konprann, n ap monte, n ap monte. Donk se konsa. Pou yo jwenn Scandy, pou yo jwenn Mister Pass, yon nimewo telefòn, e menm sou rezo sosyo yo, kisa pou fanatik yo fè? Bon, e pou n jwenn Scandy Mister Pass, li trè fasil. Nimewo a li nan pwofil Scandy sou Instagram e li nan pwofil pa m tou sou Instagram. E nimewo a se 40 66 64 54. 40 66 64 54. On mo a fanatik yo avan n fini avèk entèvyou sa a. Bon, e mo m ap bay la se plis pou jèn atis ki vle rantre nan mizik ayisyèn nan. Donk, gran yo souvan di, mizik ayisyèn nan li pa gen kòb ladan l. Se ti monnen pistach. Donk yo di sa se pou entimide nou menm ki jèn ki vle rantre, pou yo menm pou yo kapab toujou rete nan plas ke yo ye a. Si l te ti monnen pistach, si l pa t gen kòb, yo menm yo t ap kite li al fè yon lòt bagay ki gen kòb. Donk pa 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 kite gran yo pa koute gran yo k ap entimide nou, fonse, fonse. E tout fanatik Mister Passes Candy yo, Mister Passes Candy renmen nou anpil, ret branche, ap gen bagay ki pi rèd k ap vini. Madan Jan ap chèche jwenn Jan, pandan Jan ap chèche jèn Jan, wete vye l ap chèche jèn Jan, s on fason l ap chèche jwenn Jan. Mwen jwenn nonb m ap chèche jwenn Jan, m nan pye m ap chèche jwenn Jan, m bezwen fete, m bezwen fyète pou m fète, m ap chèche jenjanm. M jwenn salon, m ap chèche jwenn chanm pou m chante, m ap chèche jwenn chanm. Wi se nan tè, kou senatè k nan palman k ap chèche jwenn chanm. M jwenn chanm chanm, m ap chèche dlo. Lè solèy fin seche dlo, m bezwen w de gout, m swaf, m saf, m bezwen w de gout pou yon sachè dlo. Kameramann ap chèche dwòn, Yan fas nou y ap chèche do n nan chèche la yo jwenn fado Remi vin prete l ap chèche dwe n Kidonk, pastè ap chèche kidon Siklis ap chèche gidon Rastamann ap chèche bonbon Bon m grangou m ap chèche bonbon Si n ap chèche fò n chèche byen Pa chèche mal fò n chèche byen Si n te lènmi fò n chèche byen Si n ap pase twal fò n seche byen Si w bezwen vitès pa chèche fren Vant plen pa chèche fen Si m te byen gwo m bezwen vin mèg m ap pral nan fès m ap chèche fen An chè e an os Mister Pass.